500 minit, m ap tann ou pou mennen yon towo bèf ban m la. Yon towo bèf. Sèlman si w poko raple tout sa k pase nan kay la. Atansyon, bòkò, atansyon. Kouman si mwen pa pote l la, se mwen pou pase nan plas la. Pastè a pa ye frekan. Wi, fò l pa frekan, e ki lè ou konnen bagay yo tou, ou sonje lè nou te pran ti fanm nan. Ti fanm nan, se nan menm lakou sa li te mache, te gon gwo bagay ki te rive, mwen pa pral. Kounye a la, sa kounye a la, kou sa fin ban m kou rate. Wa chòche ban m kou rate. Pale mwen sa. Kounye a la, kou rate sa sou ban m, se ou k ap pase nan plas. Pale mwen sa. An nou desann vèvè a. Ayache mennen ban mwen. Ayache mennen ban mwen. Tonnè. Fè travay ou, fè travay ou, ou konnen sa w ka fè. Kounye a la ou menm, mare koze w. Nan nenpòt kafou w pase se pou fout kenbe w, jouke w. M tande w ap sèvi levanjil, sa w ye a, m fout ou 3 kout kòd pou w kanpe nan kafou a tann mwen. Mennen ban m, n ap fè kout yon gwo to bèf pou nou pa pou nou mare. Afè fatig, pa ka gen fatig nan mitan nou. E ou n ap fout veye. Chache premye, chache dezyèm. Nan mitan nou la, gen move zangi yo. Nan mitan nou la, gen move zangi yo. M pa fè yo konfyans pou plizyè rezon. Agawou, m pa fè yo konfyans. Agawou, m pa fè yo konfyans. Nan mitan nou la, gen move zangi yo. Nan mitan nou la, gen move zangi yo. M pa fè yo konfyans pou plizyè rezon. Adan boulou, m pa fè yo konfyans. Pou plizyè rezon. Sa pa fre fre, pa fè yo konfyans. Pou plizyè rezon. Gen de fontay, pa fè yo konfyans. Pou plizyè rezon. M ap rele, lele sou lanma, sa w kwè yo ka fè mwen? M ap rele, lele sou lanma, sa w kwè yo ka fè mwen? Yo pale sou do, kite yo pale, yo pale sou do, kite yo pale. M ap rele, lele sou lanma, sa w kwè yo ka fè mwen? Sa w kwè yo ka fè m, Dòma? Sa w kwè yo ka fè mwen? Sa w kwè yo ka fè mesye Boulou? Sa w kwè yo ka fè mwen? Sa w kwè yo ka fè Mèlann? Sa w kwè yo ka. E bon pa wè manman ansanm ak ti bout la legliz la. Kòman l ye menm? Pas, kòman nou pa nòmal di. Sa l genyen menm? Senpleman, li di m li gen yon pakèt fè mal k ap bay pwoblèm, ki fè ke li pa legliz maten an. An palan de sa, pas, nou t ay fè jèn nan. Pandan n ay fè jèn nan. Jèn nou t ap planifye pou nou te fè a? Wi, pas. Nou pot viktwa kanmenm. Nan ki sans? Paske man frè m nan geri, li fè tout efò ansanm avè m. Oh, anben glwa a Dye. E vre? Nou di menm, paske nou pa t, nou t atann ak sa wi, men m pa t panse se nan jèn nan sa nou te ka jwenn li, men Bondye fè gras la pou nou kanmenm. Bon, m te toujou pale manman w, m te di viktwa se pou moun k ap priye li ye. Ok, men pandan l pote viktwa, fòk li toujou priye plis paske li pral gen plis atak. Wi, n ap lapriyè. Paske ènmi an pral wè refè, yo pral atake jis pou yo wè se afè yonn ki pi grav toujou. Wi, fòk li toujou kontinye priye pi plis, paske menm si se pa dènye viktwa, men m panse sa se yon premye viktwa nou genyen kanmenm. Ak Bondye ou konnen n ap lite kanmenm, n ap lite ansanm avèk ènmi an kanmenm. Wi, toujou viktwa se pou moun ki rete ajenou devan Bondye. E pawòl Bondye fè moun konnen, pa gen moun k ap sèvi Bondye k pou soti wont. E nou menm nou pa gen pou nou soti wont devan ènmi an menm menm menm. Si pou gen pou soti wont, se ènmi an ki pou wont. Ènmi an k ap soti wont. Ènmi an ki pou wont. Ebyen, sè Kati, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou, pas, m te kontan wè w dèske m te wè w legliz la, m pa t wè manman w. Bon, jis m fò w konnen. Fò bèje a mande pou brebi yo, kòman yo ye, paske ou pa wè yo. Men mwen menm tou m pa wè frè Zazou jodi a, m pa konn sa k pase. Non, bon, jis menm mwen tou m pa wè l. M pa wè l, bon. Li ka t al vizite kèk legliz osinon yo te envite l kèk kote. Ok, pwoblèm sa. Ok. Ebyen m ale wi, pas. Ebyen pa gen pwoblèm non sè m, m espere yon lòt lè n ap wè kanmenm. Dakò, pas. Wa salye manman w pou mwen, wa di m salye l. La, voye chache pastè a, m konnen ke kou sa m fè la, nou pa ka pran kou rate, pastè sa fò nou fè l frekan. M pa ka kòmande yon zòn pou yon pastè soti kote li soti pou li di se li menm ki kòmande zòn nan mwen. Kafou yo, se mwen ki sèvi nan kafou yo, mwen ki gen lwa nan kafou yo. Kounye a m chita la, m ap tann repons. M ap tann li nan baji a la pou yo mennen l pou l ban m la. Avèk ponya m ap dage nan baji a. Ban m tann li. Kyèt menm. Ki kote m ta fè la? M ta fè wout sa m akonpanye sèvant lan. Non, ban m fè wout sa paske m gon bagay m pral regle lakay la pou m ka prese rive wout sa ap fè m prese rive lakay la pi vit. M echwe, m echwe. E pa Paska pral. Woy, woy, m mele. M mele, Letènèl, m mele. M echwe, bon sa m a pral di bòkò a la. M ta kouri m lanse y pa dèyè. Y ap wè mwen. M pa ka fè kou sia. M ap bòkò a ki gwo bòkò, i pa ka pran w, e pa mwen menm ki ka pran w. M ap bay kote a feray bay mwen, m pa ka jwenn, m pa ka pran pastè. Bòkò a, bòkò a, e pa w ap dòmi. Sa gen, sa. Monchè, pastè a ganyen pwen. Pastè a ganyen pwen. Pastè a kisa? I ganyen pwen. Non, m te pale w. Ah Bondye, gad yon gwosè Bondye. Se li Bondye ki fè tout kalite mirak mwen egzalte devan pwisans li m adore l e m selebre. Pou m pa ta chante, gwosè mirak sa Bondye fè nan lavi Fred, gwosè travay sa Bondye ap fè anndan mezon lakay mwen, pou m pa ta chante, men men Fred, men Fred, hey! Sa son gwosè Bondye vre wi. Franchman se yon gwosè Bondye vre. Genlè sè Jad poko janm konnen mirak sa Bondye fè pou mwen an. Paske depi otrejou m pa wè l m pa tande l non. Si nanpwen ka pa ka pa di sa vre. Ah si nanpwen ka poko di sa vre. Mezanmi Fred ou gon koulè bèl demwazèl sè Jad ki pa vle voye legliz. Sa vle di, si l pa vle ale tou. Sèvi Bondye pa gen chwa ladan non pitan. Se Bondye ki tout bagay. Ou wè kote w te ye kòman Bondye mete w deyò. Bondye fè yon gwo mirak pou mwen la. Viktwa de Dye a se yon bagay ki pwisan. M pa ka tris ankò. Kounye a se kè jwa, kè kontan. Paske malgre sa m pa t janm tris paske lè yon moun ap sèvi Bondye ou pa ka tris kèlkeswa sa k prezante devan w ou dwe venkè, ou dwe pli ke venkè. Paske lè David te vin peche kont Batcheba, nan Sòm 51, li te al devan Bondye, li t al mande padon, Bondye te tande l. Tout lòm t ap di se pou yo te lapide l paske peche, men li menm li te devan Bondye. Nou menm nou peche, nou devan Bondye tou, Bondye tande priyè an nou epi l rezoud pwoblèm pou nou. Se sa k fè ou wè yon timoun frè, menm jan w wè sè Kati kenbe pye Bondye sevè, se konsa pou w swiv sè w, swiv liy tras manman w. Pa janm doute de grandè Bondye. Pa janm leve pou w wè ti jèn gason k ap mete pantalon sou degre, k ap fè cheve trese, zanno nan zòrèy, ou menm pou w konnen se yon bagay konsa w pral fè. Paske nou menm nou se yon modèl. Ou tande sa m di w lan? M pa janm gen ide fè sa tou. Bravo pitit mwen. Paske m konnen m ap grandi de bèl pitit mwen. M gentan gen Kati ki yon bèl demwazèl de 3 semèn, de 3 ane la m konnen gen pou li marye, paske fò Bondye voye yon sèvitè Bondye sou wout li, ou menm pou kontinye sèvi Bondye pou grandi anndan legliz, paske pou ka kontinye wè viktwa Bondye a kòman l ye. Menm konsa l ap ye wi. Wi paske ou wè souf ou t ap soufri, ou wè nan ki pozisyon w te ye. Ou wè, m pa ale lakay bòkò, m pa ale lakay doktè. Sèlman nou prezante jenou nou kot Bondye, epi tout bagay rezoud. Tout moun vre non k ap asèpte sèvi Bondye. Fò w asèpte soufri wi. Fò w gen kè pou soufri. Oh! Kiyès sa? Vwazin! Oh! Makomè Jàn te byen gen bezwen pitit. Pa pastè, pastè a gen pwen. Ou maye dèyè, ban m wè. Ou maye dèyè. Chita m ba w non. Sa sa ye? Sa. Sa sa ye? Li te ba nou. Kanpe. Kanpe. Rete. Chita la. Chita. Ou pa gen pwen pase pou Chita la. Chita la. Li ba nou. Me. Li ba nou. Me. Pa ban m kou rate, si w te ban m kou rate, se ou menm te ki t ap pase. Me. Kounye a m ap wè w. E moun sa ki genyen pou w pa. Rete la. Pa pale. Wi. Pa pale. Wi. Wi. An kounye a w ap fè m tout. Kanpe tèt ou. Esplike m sa k pase w. Bon, mwen, e sa m ap di w la. Se zonbi a k ap pale la? Èske se zonbi a k ap pale la? Non, m la, m vivan. M vivan. M vivan. Bon, e kile? Esplike m non. Gade kote m mare mouchwa. Se. Anben, se lè m fè dènye degre a. Esplike m sa k pase. M fè dènye degre a. M kanpe tann li. M mande, m mande pasaj nan kafou a. Ti gason, dyab ap manje w, ti gason. M mande pasaj. Ou te di w ta ban m kout reta. Zòbòt ban m pasaj. Sa k konn vole pi wo a, e kouman l rele menm? E. Pale, pale, pale. M mande Azili Dantò. M jwenn pasaj. Lè m ale, m lanse pastè a. Lè m gade, gwo kout zak la ki fè pla! Fò w kite frekan. Bon, m esplike w. Ban m kou rate. Bon, bon, poko fè dènye degre a non. Bezwen. Pòt la ouvri, rantre komè, rantre, m pa bezwen ouvè pou ou komè, kay se pou ou. Mezanmi, vwazin, vwazin. Bonswa, bonswa komè. Wè kole dèyè tab la. Bon, mwen ti rajoute pla pou sè Jak, wè mirak Bondye fè nan lavi. Se pa ti pitit la geri. Ah, ah, sè Jak, chita, chita sè Jak, chita. Hey, komè, ou wè kò pla, ou wè komè? Jan w wè l la komè Jak, ou pa ka pase sou komè. Ou pa ka pale? Kòmsi i geri wi. Jan w wè a komè. Tout sa se gras a Dye, madanm. Men tout viktwa Bondye. Ou pa te lopital ak li? Non komè Jàn, kot Bondye n ale? Se sa fò m di w komè Jàn pozisyon w ya pa bon pou ou. Paske m pa kont opinyon w, men si w te lè w prezante kot Bondye se pi bèl bagay. Ou gen yon bèl fanm komè Jàn ou t ap pi bèl fanm toujou. Monchè, vwazin se pa pou sa m vini la, m vin pale ak ou vwazin. Chita komè, chita komè, chita komè. Yo di m konsa ti pitit la geri, m vin wè si li geri. Men pa pou koze, pa pou koze, m pa te vini pou te preche m vwazin, w ap fè m ale wi. Chita, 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 nou pa ka gen pwoblèm. Men sa pa ka mete nou nan pwoblèm komè Jàn, sa pa ka mete nou nan pwoblèm. Wè non mwen te tou kriye komè sèl souri map souri non mwen pa diw sa. Se sa si nan pwen di, li di ti gason nan refè. Ti gason an refè, viktwa Bondye depi nan jèn nan. Li te di nan jèn. M sezi. Jan w wè a Marco. M te konnen ti men t ap rete kokobe wi. Komè pa di panse konsa sa non komè pou moun ap sèvi Bondye pou panse yon bagay konsa te ka rive kote sa tap pase li te rive non men Bondye pa rele Bondye ankò Premye fwa m sezi konsa. Bondye rele Bondye makomè. Premye fwa m sezi konsa komè oh! Lè moun ap sèvi Bondye pa ka soti wont. Ti ban mwen ti men ankò pitan. Jan w wè a jan w wè. Lè se Kati te di w sa Kati te di w. Pou w di pap tounen menm jan ankò. Pa kwè bagay sa pa ka reyalize ankò menm jamè. Bondye pa konn geri de fwa. Ou wè lè Bondye ba w gerizon, li ba w gerizon nèt. Lè se lakay bòkò w ale, w al chèche gerizon makomè. Ou lè w bay peye bòkò a, w ap tande w gon bagay ki ka rive w. Men m pa k ap sèvi Bondye, m ap priye Bondye, m pli ke venkè kote Bondye rete, m sou de jenou m pou maladi sa ta tounen sou Fred ankò. Pa gen bagay sa ankò makomè. Antouka, m ap ba w dènye chans la. M p ap kite w mouri jodi a. Kote m te ye la? Kote w te ye la? Lè m voye w fè yon travay, lè m voye w fè yon travay, se pou fè travay la pou. Non, bòkò a, non. Pase chita la. Mezanmi, e pa nan ti raje m pa wè m t ap koupe la, non. Se pou w wè ke lè m voye w fè yon travay, se pou fè travay la. Non. Genlè se ou k pou ale al fè travay sa, mwen ak ou ki pou ale pito. Kounye a la. M soti lwen la wi. M soti lwen la wi. Pase nan plas la. Se ou menm ki koz tout bagay sa. Ann kanpe la nou sè Ketia. Kòman frèt ye menm? Frèt pa pi mal, non. E sè Blondine? Li anfòm, li trè byen. E ou menm, kòman ou fè semèn ou menm? Ah, nou la, nou la, gras a Dye, n ap priye. E sa pou n fè, n pa gen lòt chwa. Ebyen, ann ale non, e lakay ou m ta prale la wi. Ebyen, ann ale non, m lakay la. Ebyen, ann ale. Kibò? Bonswa, Matant Jàn, kòman w ye la? Bonswa, pitan m, kòman w ye? Ti pitit? Bonswa. Ti pitit, kòman w ye? Byen. Kibò? Bonswa, Matant Jàn, kòman w ye la? Bonswa, pitan m, kòman w ye? Ti pitit? Bonswa. Ti pitit, kòman w ye? Byen, wi. Byen. Sa se makomè, wi, sèvant legliz la chita sèlman. Sèvant legliz? Ti pitit sa mwen sèvant legliz li ye tou? Wi, moun legliz la ye. Men pa de moun legliz la ki pa gen? Non, ou konnen lakay Bondye nou fè yon sèl, nou se frè, nou se sè, nou se zanmi. E se sa ki fè nou fè son fanmi nou e tou. Se sa k fè. On bèl ti pitit wi. Wi, yon bèl moun, bèl pitit, bèl pitit, bèl demwazèl makomè pou voye nan pran legliz. Sa w di makomè? M te lwen. Makomè, nan pwen yon bèl demwazèl. Lè fini kote w jwenn non sa w bay nan pwen an kòmè? Si nan pwen. Se si nan pwen vre makomè. Si nan pwen pou m pa fè. Se si nan pwen pou m pa fè, pou sa m bay non an kòmè. Mwen kòmè, m pa kont ou pou non an, paske anpil granmoun yo depi yo fè pitit la yo gon seri de fòm non y ap ba timoun yo. Gen lè ti pitit la ap gade m l ap koupe m kout je. E non! Non, poukisa m oblije koupe w kout je? Timoun respektyez ki la kòmè, pa gen bagay sa. A pa koupe m kout je ti pitit? Non, m pa koupe w kout je non, kilè w mal gade m? Tèt chaje, makomè. Fò mwen nan pwen legliz makomè. M ap pale avè w men se lòt pawòl w ap di. Nan pwen pou voye legliz, voye avè nou legliz. Komè ou ka deyò a toujou, jis pou Bondye rele w, voye nan pwen. Makomè m pa te vin la pou sa non. Depi m vin, depi w jwenn ak m se yon koze de legliz, legliz. Ou mèt chita matant Jàn, sa pa yon bagay pou fache, pale n ap pale, sa pa gen anyen. Sere. Kilè Bondye ap chanje makomè Jàn Bondye. Fò Bondye chanje makomè Jàn wi. E la kòm ye komè. Mezanmi hey ti pitit la refè oh. Gras a Dye. Ti pitit m pa tap pale ak ou non. Non gras a Bondye ou konprann. Lè ou gen konfyans nan Bondye pa gen sa pa ka fè. Non ti pitit m pa tap pale ak ou sa ki kòmè map pale. Wi viktwa Bondye a gran ou konnen depi nap pale de pawòl Bondye se tout moun ki okouran depi ou konn sak rele Bondye a Bondye manifeste nan ou menm ou Non ti pitit sa twò chè pou mwen. Makomè poutan son bon timoun ti pitit la ye wi, ou konn tande bon timoun se li k zanmi Kati wi. Ou pa twouve makomè sa pa vle pa vle tande pawòl ki gen Bondye a. E nan kisa w mete kò w la ti pitit? Non mwen depi se de Bondye ap pale ou gon kòlonn jès wap fè. Makomè Jàn jan w son bon moun ou pale byen ansanm ak. Non depi ti pitit la parèt la mwen se sou mwen li ye, m sot gade kap koupe m kout je. Pa peze ba tèt ou pwoblèm konsa. E manman m kap pale ansanm avè w. Ti pitit ou rekonèt mwen? Non. Makomè Jàn. Eyy m resi jwenn. Sè Kati genlè li pa nan li pa nan. M resi jwenn. On bon madanm kòmè a ye wi. Se li menm ki toujou la ansanm avèm. Men li di ti pitit la pran kout je. Mwen kap gade w madanm. Oh. Ou pa gade m ti pitit? Oh. Si w pa tap gade m ou pa tap janm wè m ap gade w. Mezanmi sè Nesline. Ou pa wè ti pitit la vire mete m anfas anfas an pou li gade m? Ak manman m wap pale okipe manman m ba Nesline vag li tande okipe pa okipe sè a. E wè nou janm la. Nou pa nou pa Non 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 pale la non. M ale kite m. Okipe. Makomè Jàn. Okipe makomè Jàn. Sè Blondine vini makomè Jàn, makomè Jàn, makomè Jàn. Kòmè a ki tout moun la wi. Depi nan vizaj makomè sa m gen m gen m gen m gen panse se li menm ki ta fè ki ta fè frè a. Ann pa doute, ann pa doute. Men wap pèdi lafwa nan Bondye. N ap pèdi lafwa. Nou menm nou kwè nan tout moun. E gwosè wòb li, tèt li mare. Ou wè kòmè a? Nou pa depi l vini li pa nan pawòl li nan. Li menm ki tout an nou isit la la. Bon moun. Premye fwa wi bon moun. Mwen m gen presyon se li menm ki tap fè ti pitit la. Woy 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 sèvant. E wap doute grandè Bondye. Ou pa gwosè wòb madanm nan tèt li mare. Apa w pale de mwen.